Medam, mesye, bonswa. Avèk ou jodi a, Erlich Dorelas, jounalis endepandan, Reporters Sans Frontières, radyo a se Swag Radio. Swiv nou sou Facebook, sou YouTube pour les francophones, YouTube pour les anglophones. Ebyen, di Alexa lakay ou, Alexa Open Swag Radio. Konpayi ap travay, n ap vini avèk aplikasyon yo pou w kapab gen sou Android epi iPhone. N ap gen ba loup nou eleksyon primè ki te fèt nan vil Brockton. Konnen gen kous pou konsey minisipal at large vil la epi eleksyon primè pou majistra. Kote te genyen 8 kandida, ebyen 2 arive ale nan final la. E te gen 11 pou konsey minisipal at large, ebyen Brockton, yon vil ke yo sinome la ville des champions, k ap fè fas avèk anpil pwoblèm. Kit li kandida k kalifye pou final la, majistra Moïse Rodriguez, ki dorijin de Cap-Vert, kit li fe Jean Bradley de Renancourt, ki se konseye minisipal at large, ni Rodriguez tou, ebyen, kèlkeswa moun ki ranpòte eleksyon 4 novanm lan, se pa yon ti tach piti li prale Brockton, paske yon vil gen anpil pwoblèm, anpil pwoblèm nan Brockton. Lè n gade 3090 vwa pou Moïse Rodriguez, 2522 pou Jean Bradley de Renancourt. Se pa pou la premyè fwa Jean Bradley ap kouri pou majistra, se dezyèm fwa. Ebyen, li t al kouri devan Sullivan. Avan kandida ki te anfas li a te Bill Carpenter, li ki te mouri. Epi li t al devan Sullivan, majistra vil Brockton, ki vin majistra vil Brockton, ki genyen eleksyon. Kounye a li anfas Rodriguez paske Sullivan p ap kouri pou eleksyon sila. Gon bagay pou n gade pandan ke anpil moun tounen kous elektoral sa otou de Ayisyen fas a Kepvèdyen, m panse se yon sòt de divizyon stipid alò. Poukisa? Paske nou pa ka vin transpòte yon kesyon de peyi la, fò nan kesyon de kominote osi, ki sa k ap bon e ki lidè k ap garanti linite de kominote e le bon fonksyònman de tou lè sitwayen ki ap viv nan vil Brockton. Gon bagay pou n gade nan eleksyon sila, nou wè sa n rele Kokejenn yo, blan yo, pa t sòti an foul al vote osi. Se kòmsi de moun ki te rete ak kat pelouz yo nan men yo k ap gade yon match. Pou ki rezon? Mwen kòm jounalis, n ap kesyone, men n poko janm ka jwenn repons lan. Men sou le 4 novanm 2025, y ap sòti, sa n rele yon question mark, yon pwen entèwogasyon, nou pa konnen. Men, gon bagay ki enpòtan nan kous sa a, pou n gade, se divizyon ki anvayi kominote a. Gen moun ki wè l de fason so sa Ayisyen, sa Ayisyen dwe sipòte. Pa gen okenn kote sa ekri. Fò n di l, gen moun ki wè ke se Ayiti ki nan batay la, se kòm yon match de foutbòl. Se pa yon match foutbòl ki la. Se yon kesyon de Brockton gen pwoblèm, nou ta renmen yon majistra ki rezoud pwoblèm nan. Ann pral tande kèk vwa k sòti. Ann gade ki youn nan gwo pwoblèm ke vil Brockton ap fè fas avèk li la. Brockton gon pwoblèm lajan edikasyon, lajan k mal pase, n raple nan ankèt ap mennen sou zafè sa, paske move brasaj fèt. Lè move brasaj fèt vin koz ke vil la, sitwayen nan vil la ap peye po kase yo, sa n rele kontribyab yo, taxpayer yo, yo peye konsekans lan paske y ap peye taks epi yo tande gen dèt an se ki a trè a sistèm edikasyon Brockton nan. Plizyè jounal ekri atik sou li, plizyè atik sòti sou kriz Brockton nan. Lè n gade nan yon atik ki sòti le 16 out 2025 pa yon jounal ki rele South Shore ki pale de BPS, Brockton Public Schools, ki ap fè fas a yon pwoblèm finans e tèt chaje, sòti depi nan ane 2023, ebyen, te gen defisi nan bidjè a. Yo te repòte 14,4 milyon dola. Aprè yo vin di non, li vin pase a 18 milyon, e li vin pase a 18 milyon 25 mil dola. Donk, jiska prezan, sistèm edikasyon, depatman ki responsab edikasyon Brockton nan, dwe moun. Gen ankèt ki te mennen, ankèt ap mennen, plizyè moun vin reponn kesyon. E, so, genyen menm majistra Robert Sullivan ki t ap gade paj dokiman yo avèk 30 temwen, menm mè la, sipèentandan, rele responsab edikasyon, and depatman komite ki responsab lekòl piblik, ebyen, yo ba yon dokiman de 180 paj. Yo te lage dokiman sa deyò le 10 septanm 2024. Nan rapò sa, yo endike ke ansyen sipèentandan, ansyen responsab edikasyon, Michael Thomas, ki te gen yon degre nan zafè finans, ke misye, yo dekri ke misye t ap dirije avèk yon men de fè, e li t ap pran desizyon pou depanse lajan. Pou n konprann, pandan ke Ayisyen vle fè kesyon an tounen otou de gè ayisyen kep verdyen, men ki pwoblèm yon nèg ki arive, ki ta arive eli majistra pral fè fas avèk li. Ankò pwoblèm sa yo rele SDF yo, sans demeure fixe pour la France, homeless pour les États-Unis, sans-abri, Gon gwo pwoblèm konsa nan Brockton. Nou raple n te gen vot ki te fèt an asanble dè konseye pou rezoud pwoblèm nan, malgre yo konstwi yon nouvo abri pwovizwa, yon shelter pou mete moun yo. Men pwoblèm nan toujou la, vil la sal, nèg yo ap pran dwòg, se yon veritab katchouboumbe, meleyis meleyo ki nan vil sa a. Si se Mesye Rodriguez ki arive eli pou Brockton, lè n di Moses Rodriguez, ki se yon konseye minisipal at large, si e li ki ta arive eli, misye ap gen nan men l. Mesye Jean Bradley de Renancourt, konseye minisipal at large, ki ta arive eli, l ap gen nan men l. E Se de nwa ki anfas nan eleksyon. E si yon nèg eli, li ta echwe, pwoblèm nan vin pi grav nan vil la, kominote afwo a, afwodesandan an, t ap trè mal vi pandan se tan. Gagòt sa yo, dezòd sa yo pa fèt sou yo non. Mwen konnen. Ayisyen dwe konprann enpòtans eleksyon sa a. Chak moun chwazi kandida w nan egzèsis demokratik nan respè youn pou lòt. Pa ka ap rele moun pou w ap di moun poukisa l chwazi entèl. A se yon dezòd li ye. Se pa an Ayiti n ye la kote n gen òganizasyon dòmi nan bwa, korega, konn ap fè lòbèy Nan Grandans, nan Sid, anvan eleksyon ap boule fè lòbèy, pa gen bagay sa bò isit la. Si w renmen kandida X, voye kandida X monte. Si w renmen kandida Y, voye kandida Y monte. Se ki ve di, tounen eleksyon sa otou de nou, san n pa konprann danje k make nan vil sa a, sistèm edikasyon ap fè fas a gwo danje, pwoblèm finans. E lòt gwo pwoblèm ki nan vil la, se pwoblèm de salubrite piblik, pwoblèm vil la sal, e moun sanzabri sa yo ki nan vil la, kòman yo pral kreye mwayen pou yo entegre de pwogram pou yo kapab evite pou envestisè vin envesti lajan nan vil la, pou gen anpil travay, pou sitwayen k ap viv nan vil la viv byen. Sa ta dwe enterese nou anpil. Pou n tande, pou n kesyone kandida yo, kit li dorijin kapvèdyèn, kit li dorijin ayisyèn, pou n kesyone l kisa k garanti, paske a sa k parèt la, li lese yon gou amè, keswa moun ki pral antre an fonksyon, pral goute bagay sa, paske se yon vil ki, jan renmen di a, genlè vil la an bankruptcy, yon vil ki an defisi. E si se, nou konnen majistra sa yo, se majistra demokrat. Afòs ke youn ta eli l pa rive dame le pion pou l rezoud pwoblèm nan, w ap jwenn de medya konsèvatè ki pral di w se de mè demokrat ki pa ka jere vil yo a, e sa k fè gen kriz sa yo. Kesyon pou moun ap sòti vwa, pou ap di Ayisyen ki pa vote Ayisyen se gang, ann tande yon lidè kominotè ke yo voye vwa bay P-News, se vwa Jean Claude Sanon, nou menm se sa nou fè, se enfòmasyon. Ann tande. M salye tout moun. Non, sa se pa misye, sa se Charité ki te reponn misye. Wa vin jwenn nan P-News nou menm, lè nou vin jwenn nou tande vwa yo. Pou n konnen poukisa se wout sa a nou pran avèk kesyon de vwa sa a pou ap di Ayisyen se gang. Pa mwen k di l, say something, see something. Ann tande. Sa. Nou pral tande, nou pral tande talè, talè, talè. Il paraît que gon erè teknik ki fèt nan sistèm nan. N ap mande reji a pou rezoud pwoblèm sa a pou nou. Èske se menm pwoblèm nan? Ok, nou pral rezoud li, pa enkyete w. Men se tris lòske w tande jan de bagay sa ap pwodui nan kominote w, pou moun ap kalifye moun ki pa vote Ayisyen de gang. Se tris, pandan ke ou di w se lidè kominotè. Ann tande. Di sa. Chak fwa w di sa, se dekwa w ap dekouraje baz la. M pa ka Ayisyen m pral kouri nan eleksyon pou m pa konte sou Ayisyen. Ayisyen se premye baz mwen. E ou konn sa k pase? Lè w tande premye baz la solid, li ba w tout rès yo. Se baz moun. Se kolòn ki bat, e pa vre? Se baz moun ki ba yo fòs, wi. Listen guys, it's time that we count on our political, kouman yo di bagay la la, capital, political capital. Sa sa vle di political capital la? Si nou byen ap gade eleksyon sa k ap dewoule la, ki nan lakou Boston oubyen nan lakou Everett, oubyen nan lakou Randolph, oubyen nan lakou Boston, si baz la ki rele kominote ayisyèn nan anrejistre la kòrèkteman kòmsadwa, san ke nou pa rate on grenn, de de kote n ap fè de kabès. N ap gen nenpòt de moun ki ap antre nan lakou Boston e nou ka gen nenpòt twa moun ki antre nan lakou Brockton, n ap gen de moun ki antre nan lakou Randolph e alatèt nou an nan Everett ap retounen bak nan pozisyon l. Mesye dam, sa se kalkil politik ke yo ye. Pa gen moun k ap vin fè anyen pou nou menm. Mwen twouve ke se wont dèfwa, se, I mean, to me it's a shame. Si Ayisyen sòti yon mizik ki pale de wont, nou san wont. Nou aksepte blan an nenpòt jan l ye. Nou ba l vot, nou ouvri pòt legliz nou ba yo pou yo antre pou yo vin pale, nou ouvri lakay nou pou yo pale, nou fè volontè pou yo. Epi, n ap retire trip mete pay an se ki a trè avèk Ayisyen. Genlè nou pa wè rezilta a. Ban m gade pou nou menm, pou m ba nou on ti ide, paske m gen presantiman nou pa wè rezilta a. Kisa ke sa, sa rezilta ye? Rezilta se Moïse 3080, 2522. 200 e prèske 78 vwa de diferans. Non, 500, 578 vwa de diferans. Èske nou konnen ke gen prèske 6000 jiska 7000 Ayisyen ki anrejistre nan lakou Bòkton pou al vote? Alò vle di si tout 7000 sa, ou pale m pa gen baz. Si baz la pa konte sou Ayisyen, of course se sou Ayisyen pou nou konte dabò. Pou Ayisyen an pase pran zanmi l, fanmi l, etranje ke l konnen. Ou konn sa ki enpòtan? Lè w tande Ayisyen ap pale lòt Ayisyen ki nan kanpay mal, nan premye lè blan yo di w ke se yon Ayisyen k ap di m pa al vote pou ou wi. That's a shame! Nou pi mal pase gangster yo wi ki an Ayiti yo lè konsa. Nou pa konn sa sa vle di solidarite. E m ap di nou ti pawòl. Avni an Ayiti depann de nou menm isi Ozetazini. Men si nou pa òganize nou pou nou pran pouvwa, n ap chaje a pwoblèm wi. Listen, the Irish done it, the Italian has done it, the Jews has done it, the Spanish is now doing it. Se yon sèl ras de koulè ki rete nan yon divizyon total kapital pou lavi. Se sa k fè nou toujou nan sekèl de lesklavaj la. M ap krache kòlè m ba nou menm si nou pa sanwont. Leve al vote, bat moun nan Brockton, bat moun nan Randolph, bat moun nan Everett e bat moun tou nan lakou Boston. Bon, pwen misye a ta bon kote wi. Paske wi, se grès kochon k kwit kochon. Wi, ta sipoze gon solidarite ayisyèn pou ki ale vote. Sipòte ayisyen. Men gon bagay ki enpòtan pou n konnen osi. Fò n gade l nan plizyè aspè. Wi, se kolonn ki bat. Wi, se solidarite pou ki fè n pwisan. L'union fait la force. Men èske menm nèg sa a, lè l gen kandida pa l k ap jere l anba anba, èske l gen menm diskou sa a? Oubyen l gen yon diskou pou laprès, epi dèyè rido, l ap jwe yon ti jeu de malice? Fò n kesyone yo. Nou raple n, te gen yon entèvyou ki te bay a Julia Mejia, pandan plen Ayisyen nan eleksyon. Lè entèvyou sa bay, ki sa k pase? N al gade sa k te pase, lè n gade nou wè radyo sa te resevwa yon 500 dola donasyon. Èske n ka gen yon entèvyou k ap fèt la a kote ap enpasyèl, fò w p ap ka poze vrè kesyon yo? Prèv yo nan men nou. Li t ap bon wi pou Ayisyen al sipòte Ayisyen. Bon pa ka ap rele moun yo se gang. Èske n ka al sipòte yon Ayisyen nan yon eleksyon epi se yon matomann li ye, ki gen yon pase louch? Nou pa ka fè sa yo nan kominote nou. Wi blan an nou ta pran fò n sipòte Ayisyen, wi nou ouvè legliz nou bay blan, blan pa ouvè l konsa ba nou, tout sa yo se verite, dakò wi. Men èske nèg sa pa gen yon diskou pou laprès, yon diskou dèyè rido l gen yon lòt diskou? Fòk nou onèt, mesye. Ann tande lòt reyaksyon ki tonbe aprè kesyon de nou pi mal ke gang, pandan se tan dèyè rido, menm nèg sa ki te vin nan yon konferans de près, ki vin nan yon kanpay elektoral, te di pa filme l, paske li gen yon jeu politik li t ap jwe. Èske w wè? Jounen jodi a, il change de discours. Èske se pa kameleyon? Est-ce qu'on peut prendre au sérieux certains leaders qui parlent? Diskou a t ap bon, wi, pou Ayisyen fè solidarite Ayisyen. Men, ann tande, kalifye moun de sanwont, m panse ke ou rive twò lwen. Se yon egzèsis demokratik. Kite moun yo fè dwa yo, kandida yo vann tèt yo, kit li ayisyen, kit li kepvèdyen. Se yon vil ki chaje a pwoblèm deja. Chak kandida yo pral debake pou di nou kòman yo pral rezoud pwoblèm sa a. Ann tande lòt kòlèg de la près ki te reponn nan zafè sa a. M salye tout moun k ap tande odyo sa a. E mwen fè ti bat bouch sa a avèk kamarad Jean Claude Sanon ki voye ban mwen 3 odyo kòmkwa reyaksyon apre eleksyon ki pase nan Randolph, nan Brockton, nan Everett, Boston. Nou vle pale de eleksyon primè yo. Kamarad Jean Claude pale de Ayisyen ki pa al sipòte Ayisyen, yo pi mal pase gang nan peyi Dayiti yo. Kamarad Jean Claude trete de sitwayen k ap goumen, k ap redi, k ap leve chak maten al chèche lavi pou peye bil, pou teke fanmi yo, kòm sanwont lefètke yo pa al sipòte Ayisyen. Mwen menm, kamarad Jean Claude, antanke direktè dopinyon, PDG Radio Maximum Boston, m te ka pa reyaji si se pa t ou menm ki te voye odyo sa a bon mwen. Lefètke ou voye l bon mwen, m p ap kite l pase konsa. Pou m fè w konnen, jan w lage l la, resezi w. Premyèman, odyo w lage deyò la, anpil awogans. Awogans prime nèt sou mesaj ke w mete deyò la. Depi nan awogans la, se la, ebyen, mo ki anraje yo pral parèt. Kamarad Jean Claude, èske w pa fè nouvèl? Kanmarad Jean Claude Sanon, èske w pa tande radyo? Lè yon kominote pran desizyon oubyen dè sitwayen yo pa al vote X oubyen Y, ou pa gen pou ap trete yo kòm moun ki pi mal pase gang nan peyi Dayiti non. Lè yon sitwayen pa bò isit rekonèt ke l gon dwa pou l chwazi moun ki fè l plezi nan eleksyon, ou pa sipoze trete l sanwont non. Jodi a m panse ke moun ki bò kote w, fòk yo ta di w resezi w, prezante eskiz ou atravè yon lòt odyo, pale avèk plis sajès. Ya, Charité byen reponn misye konsènan vwa sa a, anpil awogans, c'est comme ça il parle ce monsieur. Des fois je me suis dit, èske misye janm tande tèt li lè l fin pale, aprè l fin fè dega yo? Se aprè l pral mande ekskiz oubyen kriye, verser des larmes de crocodile. Se triste pou nou wè se wout sa n ap pran. Trete moun de pi mal ke gang. Se ta pwòp nèg sa yo lè gen enterè pa yo menm. Yo jwe tout jwèt mètdam, tout jwèt koken, tout jwèt malis. La pran pòz yo se défenseur de la communauté. Se surveillez-vous, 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 puisque jounalis endepandan gen zye l partou. Gen zye n sou tout ce qui bouge, paske n ap fè yon travay ki nòb pour la communauté haïtienne dans l'État de Massachusetts. Èske yon nèg ka vote yon kandida tou ki te nan yon fèt prive Michel Martelly, epi ki sòti t al negosye, m pa konn sa t al negosye deyò? Foto yo la. Èske yon nèg ka vote yon nèg tou, lè premye bal Martelly ki te la, lè kamera antre anndan, l ap di pa filme l? Fò n kesyone misye sa. Èske, kòman sa ap ye si l arive majistra? Èske Martelly ap vin fè bal anndan, vin kale kò l, jan anpil moun te mekontan lè n t al fè repòtaj? Alò, fòk nou kesyone. Se pa ale Ayisyen Ayisyen, Kepvèdyen Kepvèdyen, men chak kandida yo, fòk nou poze yo kesyon. Paske se yon vil ki gen anpil pwoblèm. Kèlkeswa nèg k ale la, ki eli nan Brockton, se pral yon sigarèt a plizyè branch, plizyè pwent limen k ap nan men l. Ann tande lòt reyaksyon, piske vwa a sikile patou. Nou resevwa l kòm jounalis. Ann tande Ruth Saint Louis ki te reponn nan emisyon l te fè tou. Sou ki baz pou Ayisyen ap trete Ayisyen gang, Ayisyen sanwont, paske Ayisyen pa sipòte Ayisyen parèy yo ki nan eleksyon Ozetazini? Bon mesye kote nou jwenn a diskou sa? Ki kote nou konnen nou ye la? Se Ozetazini nou ye wi, se pa Ayiti nou ye non. Peyi isit, tout moun granmoun, tout moun fè sa yo vle, moun vote moun yo vle. Apa n ap enpoze moun moun pou moun vote? N ap vyole lwa peyi a wi, sa se yon vyolasyon l ye wi. An mwen menm, kote m ap pale la, si m pa konn ou Ayisyen, m pral vote w? Depi m pa konn ou Ayisyen m pap vote w non paske m pa konn ki moun ou ye. M pa konnen pi devan si FBI pap debake lakay ou al mare w kòm yon kòwonpi m pap vote w. Epi si m konn ou Ayisyen, ou s on kòwonpi, ou s on imoral k ap mache kouche agoch adwat, ou pa ka sèvi yon modèl pou ti jèn yo ki nan kominote a la. Ou s on medyòk, ou s on enkonpetan. W ap mache kase ponyèt moun, pran lajan moun agoch adwat. Ou pa gen langaj, ou pa ka pale, ou pa ka reprezante nou valableman. Gade, ou mèt te pitit mwen m p ap vote w non. Alò, se kesyon fòk nou abòde l trè byen. Repons Ruth la, se sa, si yon Ayisyen se yon matomann, se yon brasè, pa ka vote l konsa. Antanke jounalis endepandan, m panse ke, mon opinion, se ke tou lè 2 kandida yo ta sipoze nan yon fowòm kote kominote yo ap poze yo kesyon. Paske Brockton gen anpil pwoblèm. E m pa ta renmen kèlkeswa moun ki eli a, pou lè m ap gade nan yon sal de nouvèl pou m wè yo di w se yon failure pou Brockton, yon failure vil, yon vil echwe, yon vil dechèk, ki yon vil de chanpyon. Fò l di, hein. Te gon ane Brockton High School te nimewo 1 o nivo nasyonal nan lekòl la, nan Etazini an. Ce qui veut dire que kominote ayisyèn nan, il faut pas tourner, fò n pa al tounen eleksyon sa autour d'une guerre verbale, nou pa fizik, men plito pou n poze les deux candidats kalifye nou pou ale nan final la, pou n kesyone yo fas a pwoblèm vil sa ap fè fas li jounen jodi a. Lajan edikasyon ki brase brase malman, èske kontinite nan kèt la, èske majistra ap fè apèl avèk estate la pou kapab take over pou ede yo nan ankèt sa a, pou jwenn kote move brasaj yo fèt, pou pa al tonbe sou do nouvo majistra ki pral pran pouvwa a. Kesyon de sanzabri yo nan vil la pou jere kesyon sa a, avèk de pwogram pou pèmèt ke yo entegre nan sosyete a, gen ki k ap pran abize sibstans. Lè w ap mache nan lari Brockton epi gen yon nèg ki pike tèt li a yon piki dwòg, li pike anba soulye epi l antre anba pye w, ou nan pran maladi. Ka pran sida, tetanòs, nenpòt bagay, sifilis. Sa yo sipoze priyorite nan eleksyon. E sa sipoze priyorite pou n kesyone lè kandida, pou n poze yo kesyon. Pou n di ke kominote ayisyèn nan pa prale avèg, n ap kesyone w. Kit ou se ayisyen, kit ou se kèlkeswa sa w ye a. Non pa m se Arly Dorelas, Reporters Sans Frontières, jounalis endepandan. Radyo a se Swag Radio, tande nou 24 heures sur 24, Alexa Open Swag Radio. Surveillez nou sur les smartphones. Pase yon bon samdi. N a kwaze ankò. Babay.